Se manman Peterson Larue, doktè Larue, doktè sa ki yo akize kòm yon medsen ki ta fè vyòl sou yon pasyan, oubyen sou yon jèn timoun nan lopital Nativite nan Damari. Ou menm kòm manman, kisa ou genyen kòm enfòmasyon pa rapò a sa k ap sikile nan medya oubyen atravè kominote a de pitit ou a? Mwen menm, mwen pa, mwen, enfòmasyon mwen konnen de pitit mwen an. Se le 14, mwen tande piblikasyon an nan jounalis TT. M te Pòtoprens, mwen pa t la. Se pandan m tande yo di doktè Larie fè kadejak sou yon jèn fi 15 an nan lopital Dam Mari a. Mwen menm sa mwen mande leta. Mwen mande leta pou yo dedomaje m paske yon jèn gason yo ba l yon lèt premye jen, le 14 jen yo pibliye yon bagay akizasyon sou do l, yo di yon jèn fi 15 an ki te gen 14 an, li te vin konsilte, pandan doktè ap konsilte l la, doktè a fè kadejak sou li. Mwen mande leta kote asistans lopital la te ye pou jou a? Konbyen moun ki te ap travay lopital la pou jou a? Pou le moman doktè Larie te fè vyòl, kadejak la sou jèn fi a, m mande kote reskonsab yo te ye anndan lopital la, si se sèl doktè a ki te ak jèn fi a lopital la. Paske pou espas sa, doktè a te gen yon lèt nan men l pou l vin travay pou 22 jou. Pou 22 jou a, le 14 yo pibliye akizasyon sa sou do l. Mwen menm kòm pami viktim nan, mwen menm se asistans mwen, se leta k pou ban mwen l. Paske kalite akizasyon sa pou yo sal imaj doktè Larieux, mwen santi fanmi an fini. Lè m te pran kou sa, jiskaprezan doktè Larieux tèt li ap souke, li pa ka pale. Kounye a se lopital, se remèd fèy m ap fè pou m, paske doktè Larieux, m mèt di se yon pitit fou m genyen kounye a. Mwen pa gen yon pitit ki te doktè ankò paske pou jan tèt li ye, pou jan fizik li desann, moralman, mantalman, mwen mande leta pou ede m. Paske si yon enfòmasyon bay konsa, se pou yo ta rele yon jij depè. Lan ka vyòl la, se pou jij depè ta la li ye, jij depè epi komisarya a. Paske m poko janm wè yon moun ki vin pote m plent pou di m konsa, men yon manda. Se pa dan pitit la chita, se pa dan fanmi, menm zòn kote ti gason an rete a, yo voye yon manda ba yon jèn fi. Pandan yo voye manda ba jèn fi a, yo di se jèn fi a. Mwen menm bagay sa, m pa janm konn jèn fi, m pa konn afè jèn fi. Se Pòtoprens m rete m tande yo di jèn fi gen gratèl. Se yo k ap fè diflamasyon anndan lopital la. Yo pa t vle wè doktè Larie. Chak sa k pase doktè Larie nan lopital la, li toujou rele m, li esplike m. Li di manman m, di l pa manje lan men moun, pa bwè lan men moun, fè sèvis li. Kounye a la menm, mwen rete konsa, mwen wè akizasyon sa vin sou do pitit mwen an. Sa vle di ou menm, ou bezwen konnen nan moman ke doktè a t ap fè konsiltasyon pou moun yo di ke li vyole a, kote pèsonèl medikal yo te ye? Wi. Ou bezwen sa, ou bezwen ke lajistis li menm li fè travay li, se sa w di? Wi. Men kounye a, ann di ou tande enfòmasyon nan TT, èske pitit ou an li menm, li mande yon dwa de repons bò kote jounalis la ki te fè, ki te bay enfòmasyon an, kisa jounalis lan di, ki swivi ki fèt? Non pitit mwen kounye a li pa ka pale, paske tèt li ap souke, li pèdi mantal li kòm ale, fizik li kòm ale. Paske se swen m ap ba li, li poko ka pale. Depi jou a, ta gen dwa pale men li pa kapab. Paske li kòm tèt li se ap souke, li kòm pa gen, li pa gen bon sans li. Men pou ou menm, enfòmasyon TT bay la, li pa yon bon enfòmasyon pou ou menm? Pou mwen menm li pa yon bon enfòmasyon. Paske le premye pitit mwen an te an konje, pou le 22, le 14 yo pibliye yon bagay sou li. Li pa bon enfòmasyon pou mwen. Kisa w ap di a jounalis lan li menm? M ap di jounalis la konsa, se yo k pou ede m, pou fè vwa m pase rive kote pase a, paske se yon bagay ki bay dans le monde entier, paske tout radyo tande TT. Sa li di a fò l demanti l nan sa li di a. Fò m jwenn yon dwa de repons. Ok, mèsi. Etranje, o nivo lokal, tout machann, tout atizan, jounen jodi a pou nou vin mache nan mach la, pou nou vin mande jistis pou doktè Laryè, pou l retounen pou l vin travay. Boni, kite lopital la. Boni, n ap mande w kot kòb resèt entèn lopital la. Boni, n ap mande w kot sal operasyon pase jounen jodi a. E sa m te ka di n. Lè m rive pi devan m pral pale plis. Aba koripsyon! Nou mande jistis pou doktè a! Aba koripsyon nou nan popilasyon an tou! Bwa kale! Bwa kale nan bouda yo! Bwa kale nan bouda visye Bwa kale nan bouda Bwa kale nan bouda lopital Dam Maria! Nou menm pèp fè sesyon! Se nou menm Pou avè nou malo! Boni bann fou a, pou avè nou malo. Boni bann fou a, pou avè nou malo. An verite, Boni. Mario ban kou a, kou a ban nou Mario. Mario ban kou a, kou a ban nou Mario. Mario ban kou a, kou a ban nou Mario. Laverite Boni pa gen pwoblèm pou li. Boni ban kou a, kou a ban nou Mario. Boni ban kou a, kou a ban nou Mario. Boni ban kou a, kou a ban nou Mario. Laverite Boni pa gen pwoblèm. Mario ban kou a, kou a ban nou Mario. Mario ban kou a, kou a ban nou Mario. Mario ban kou a, kou a ban nou Mario. Laverite Boni pa gen pwoblèm. Talè. Kou a, kou a ban nou Mario. Mezanmi, jan nou te di l la, n ap respekte mo nou. Mach pasifik. Pa gen chante pwen, pa gen voye moute, pa gen tire wòch, pa gen tire boutèy, pa gen boule kawotchou. N ap manifeste pasifikman. O nivo de Damari, nou konnen jodi a popilasyon Damari a deside fè manifestasyon pou pote solidarite ak doktè Larie Peterson ke yo di lopital Damari a akize l kòm doktè ki ta fè vyòl sou yon demwazèl ki te vin pran swen o nivo de lopital la. Nou gen avèk nou manman demwazèl lan avèk tout li menm ki pral pataje enfòmasyon yo menm yo konnen pa rapò a dosye sa ki ap fè aktyalite o nivo de medya nan peyi a. Manmi, ou menm kòm manman demwazèl sa ke yo akize, ke nan enfòmasyon ki pataje, ta di doktè Peterson Larie ta vyole, ou menm kòm manman, kisa ou gen kòm enfòmasyon de sa? Men sa m gen kòm enfòmasyon, m pa t gen timoun ki te gen gratèl, ni tou m pa t gen timoun ki te renmen ni ak doktè jistan pou l ta al nan lopital pou doktè ta fè kadejak sou li. Lè m ap aprann, pitit mwen ap fè setyèm, menm lè yo pa t lonmen non l, men yo lonmen non Nativita. E aprè, yo di non, e pa konsa lekòl la rele, yo di elèv la ap fè setyèm, Nativite. E mwen menm, m pa konnen m te gen pitit ki gen gratèl. Epi tou, mwen menm, mwen just poze m. Men se lè m aprè kèlke jou, m wè jij voye manda ban m. Lè jij voye manda ban m, manda Envitasyon. Envitasyon. Kounye a, lè m pran yon frè m, m ale avè l. Lè nou rive, lè le moman, m kòmanse di jij la, mwen menm m pa t gen anyen. Èske w te wè m vin lajistis? Non. M di èske w te wè m vin bay yon rapò? Non. M di ebyen, sèke m pa gen anyen. Kòm m wè s on manda, m pa dezobeyi manda, m oblije m vin lajistis, men m pa annafè ak bagay lajistis ditou. Men sa vle di pou ou menm, e yo di pitit ou a sibi yon agresyon nan men doktè ki te an chaj lan, ou pa t al pote plent lajistis, ou pa t al okenn kote, ou pa t konn bagay konsa? Non, m pa konn bagay konsa. M pa pote plent, m pa konn bagay konsa, ni m pa al lajistis. Men èske ou menm ou te pale ak pitit ou? Pitit mwen? Lè w tande sa, lè w tande enfòmasyon an, èske ou te pale ak pitit ou an sou sa? Wi, m pale ak pitit mwen an sou sa. Kisa l te di w li menm? Ebyen, li di m li pa gen moun ki fè kadejak sou li, ni l pa renmen ak doktè. Men èske l t al lopital la jou yo di doktè a te li menm fè vyòl sou li a? Non. Demwazèl, enfòmasyon fè konnen doktè Peterson Larieux ta vyole w, ou menm kisa ou genyen kòm enfòmasyon pa rapò a sa? Èske ou menm ou te sibi yon asèlman nan men doktè a, yon asèlman kòmsi doktè a swa te touche w pandan w te al lopital la? Èske tou ou t al lopital la jou yo di ke doktè a te vyole w la? Non. Ou pa t al lopital la? Non. Men kote moun yo jwenn enfòmasyon ki fè kwè ke ou te lopital lan, ou te vin e konsilte pou maladi gratèl epi doktè a vyole w la? M pa konn bagay sa non. Ou pa konnen. Men lè w tande sa, sa vle di, sa di w kisa? An ki jan? Non, lè w tande sa, lè w tande nan nouvèl ke doktè a ta vyole w, sa vle di w kisa? M rete kè kal paske m pa t konn anyen. Ou pa t konn anyen. Se lè m wè yo voye manda ba manman m, annapre m tande yo di m elèv la lekòl Nativite. Lè yo te mete nan bagay la, yo di Nativita, annapre yo di non lekòl la pa rele Nativita, lekòl la rele Notre Dame de la Nativité. Yo di elèv la ap fè setyèm, e lè yo voye manda m konnen se mwen. Lefètke yo voye manda bay manman w, ou vin konnen se ou menm? Wi. Men ou menm ou pa t al lopital la, pa t gen okenn rapò avèk doktè a? Rès staff sa yo, paske si yo te yo kite yon timoun 15 ans pou doktè fè kadejak sou li kote yo te ye yo menm kote. Kote, kote sekirite a, kote yo te ye? Kote tout ekip la, moun ki te fè, kote moun, kote doktè a ki te la, kote yo? Paske yon moun pa ka fè yon kadejak konsa pou nou sere moun nan depi jou sa. Se pou le 14 pou nou bay deklarasyon sa. Lè mwen, yo ban m nimewo, yo di m rele Idet. Lè m rele Idet, Idet di konsa, bagay konsa l pa konnen l. Se yon staff Damari ki ba l pibliye bagay la. Se sa Idet di m. Kounya la, mouche, mesye Mario ap rele m, l ap pwovoke m. Chak jou li rele m, li di konsa, Mario Sen Lwi, yo pral pran lisans pitit la, yo pral, Sorel foure pye l nan bagay la. Li di yo pral pran lisans li wi. Li di konsa, fè ti gason al Chili non. Fè ti gason al lòt peyi non. Mezanmi, Mario pwovoke m. Mario pwovoke m, m pa konn kisa pou m fè. Depi lè m pa t ka pale, se jodi a la m resi ka delivre vwa m, paske m wè prezans nesesè, e Leta vin anfas mwen, se jodi a m ka delivre vwa m. Mezanmi, papa pitit yo, jounalis yo, nou konnen lè yon manman ap fè yon edikasyon pitit, kijan sa di, nou te pase nan menm etap, manman m te pase nan menm etap avè m, manman nou se te machann chabon l te ye, mwen menm m se yon ti machann pwason, m se yon ti machann lanpi, m se yon ti machann kokoye, m se yon ti machann chabon. Pou m rive yon pitit doktè, jodi a pou l gen papye l, pou Mario rele m, l ap pran lisans pitit la pou sa l pa konnen. Bagay la fè m mal, mezanmi se nou menm ki estasyon m nou ede m, Leta ede m, Leta ede m. Yon ekip enkonpetan, yon ekip malfektè, yon ekip sanginè, yon ekip vagabon ki okipe administrasyon lopital Dam Mari a. Yo soti pou yo detwi doktè Larieux. Di non, nou pap dakò, nou pap pran sa nan men yo. Jodi a, jodi a Moni, jodi a Madan Jeni, jodi a Mario, jodi a Wendy, jodi a Altime. Nou an konesans de koz, sa pap pase. Sa pap pase, paske nou avize. Nou konpetan, nou t al lekòl, nou fòme, se nòmal. Lòske pòs la revyen nou de dwa, se nou k pou okipe l. Aba enkonpetan! Aba malfektè! Aba sanginè! Nou di non! Donk, doktè Larieux la soti nan konje, l ap tounen anndan lopital Dam Mari an. L ap tounen anndan lopital Dam Mari an pou l kontinye bay popilasyon an sèvis. Bay moun yo beat. Jistis ak reparasyon pou Doktè Larieux Peterson. Aprè tan dane detid, tan dane de soufrans, tan dane de mizè ak de kalamite, gen doktè, se pa yon bagay ki fasil non, li te gon preparasyon pou sa. Jodi a, yon ekip malfektè, yon ekip sanginè, yon ekip malandren, yon ekip nèg ki okipe administrasyon lopital Dam Mari a. Ebyen se jenès Dam Mari a ki avize, jenès entèlektyèl la depi pa koube anba yo, li pap pase. Sa pa ka fèt. Nou met pye nou atè, nou pran beton an, nou pran beton an, sa pap pase ankò. Lopital Dam Mari a, se pa byen prive senatè Sauveur Hyacinthe, se èv AEACMA ki te gen ladan pitit Dam Mari ki fè l pou desèvi kominote a. Yon ekip malfektè Saurel Hyacinthe mete pou fè politik pou yo, yo pran lopital Dam Mari a pou yo fè basyon politik yo. Nou di non, nou pap aksepte sa, lopital Dam Mari a se pou pèp Dam Mari a li ye. Yon moun, depi w konpetan, depi w gen konesans, ou gen papye, ou ka travay nan lopital la si tout fwa ke yo rele w. Men doktè Larieux, li parèt kòm yon frè, li vin Dam Mari, li parèt tou granmoun ak tout papye l nan dèyè l. Se pa fòt doktè Larieux.